Sa rele toulimen, m kwè, toulimen. Wi, enben se sa menm, m pa met jan de kilòt sa yo. Jodi an m kenbe w Bicha, fò w di m kijan kilòt sa fè rive nan pòch pantalon. Ah, e sa w rele kenbe a? Wi. Ou kenbe m. M kenbe w menm. Enben m kenbe w, tande. Ou kenbe m? Se nan pòch pantalon m ou jwenn kilòt la, Bicha? Enben, se nan pòch pantalon. Mwen menm m pa mete jan de kilòt sa yo. Kijan w kenbe m la? Nan kisa w kenbe m? M kenbe w. Bicha, se ou k vakabon isi a. M gen lontan m ap chache w nan vakabon. M pa di w m t ap kenbe w? M pa di w m t ap kenbe w? Nan ki. M te di w m t ap kenbe moun nan, hein? A chak fwa m mete kòb nan pòch pantalon m, pa vre? Fò m toujou ap pèdi kòb. A pa kòm m met on pantalèt m kenbe vòlè a. Men, ou pa seryèz. Si w bezwen kòb, ou te ka di m, chérie, je besoin du kòb et je te donne du kòb. Ou foure men w tout lajounen w ap pran. M pèdi kòb nan pòch pantalon goch, pòch pantalon dwat, de pòch dèyè, pa gen kòb ki rete. Menm monnen w pran, pa vre? M menm panse se zonbi nan kay la ki t ap pran kòb mwen, hein? A pa kòm m met on pantalèt nan pòch pantalon an, nan foure jiskaske w jwenn.